Nou se Revolisyon TV, nou se lespwa pou demen. 7 jou sou 7, nou la chak jou, 24 sou 24, pou nou enfòme w sa k ap pase isit, tankou lòt bò dlo. Pa bliye abòne ak chanèl pa w la. Pèp ayisyen, jodi a se 16 avril 2024, kèlke jou avan anivèsè nou, m te vle adrese m a nou pou m pote sètèn presizyon. Pèp ayisyen, ni sa ki anndan ni sa ki deyò, m bese byen ba pou m salye nou. Pèp ayisyen nou pa moun ankò. Lè m ap tande avoka, ansyen senatè, jounalis sou dosye jounal ki sòti an, sa vrèman, sa vrèman fè m mal. M ap mande, èske gen moun toujou? Men m konnen peyi a gen anpil moun ki serye, yo pa pale yo la. Men moun k ap pale yo, lè m ap tande maten an moun sa yo, depi yè, sa fè m mal. Lè m ap tande opinyon yo sou kesyon jounal Le Moniteur k soti sou kesyon arete a. Mezanmi, m pa konn sa m te ka di. Lè m ap tande moun yo, m wè se pou yo ta arete tout moun sa yo, mete yo nan prizon pou yo te repanti, pou yo te reflechi, paske yo pa moun ankò. Epi se moun ou wè ki gen bèl kravat, moun ki gen bèl vès k ap mache sou moun. Moun sa yo pa moun pèp ayisyen. M pa pral fè yon gwo egzèsis twòp non. M pa t vle pale. Se pa yon bagay m ta dwe pale, se pa yon bagay m ta dwe fè. Men pou m pote limyè, pou m pote eklèsisman sou aksyon politik Pitit Desalin poze an, m oblije pran lapawòl. Se vre nou pibliye jounal la. Pèp ayisyen, yon gouvèneman k ap jwe yon jwèt koken, yon jwèt mètdam ak popilasyon an, nou pitit Desalin yo, nou gen ase kapasite, nou gen ase detèminasyon, nou gen anpil dimansyon politik, nou vrèman matre nan politik pou nou mennen batay sa fas a gouvèneman defakto ki la a, fas a yon sistèm ki pa vle wè nou. Ebyen, nou fon kou politik. E kou politik sa dwe make listwa. E se pi gwo kou politik nou bay gouvèneman an ki t ap fè chantaj. Alòske, nou tout wè pèp ayisyen. Lekòl ouvè, timoun nan depatman Lwès peyi an pa ka ale lekòl. Yo soti pou pèdi ane lekòl la. Pa gen moun k ap viv tankou moun nan depatman Lwès peyi an. E anpil rès kote nan peyi an. Nou menm, nou gade moun ki kite kay yo. Nou gade pwoblèm ensekirite. Nou gade pwoblèm ensekirite alimantè, ensekirite piblik, ensekirite sosyal. Nou wè nou pa moun ankò. Tout moun ap kite peyi an. M te di nou depi lè m soti Wanda, m ap pale avèk menm dyab pou m retire peyi m nan sa l ye la jodi a. Pandan gouvèneman an ap fè yon jwèt koken avèk nou, nou menm ki gen yon kapasite pou n defye yon seri de kou oubyen pou n devye yon seri de kou yo prepare kont nou, kont peyi an, kont pèp ayisyen an, nou bay yon kou politik. Olye peyi an felisite sa, mwen jwenn yon seri de moun ki swadizan ki mete kravat, se yo wi, ke Tèt Kale ap itilize ansanm avèk yon sistèm. Moun sa yo ki panse yo ta pral mennen nou kote yo vle, enben nou defye kou a. Non sèlman nou defye kou a, e nou devye kou a tou. Ann pran kesyon jounal yo mezanmi. M pa vle non moun nan parèt. Gade mezanmi. Men li. Men li. Men orijinal la. Ladan l, w ap wè gen 2 jounal ki date 2010, e de lòt jounal, youn dekrè a gouvènman defakto a te mete deyò sou kesyon konsèy lan, e lòt lan se arète ki nome moun yo ki pral fè pati de konsèy la. Men jounal yo. Oke? Men resi an. Men resi an, pèp ayisyen. M pran letan pou m montre nou li. Ò, kou pitit Desalin yo, ke nou bay sistèm nan avèk gouvèneman an, se kou ki fatal pou yo. Nou dezabiye yo. Ò! Men de jounal 2010 m achte yo. Men li. Sa se yonn. Sa ankò se yon lòt. De jounal sa yo gade yo byen. Youn dekrè an, youn se monitè l. Gade l byen peyi a. Gade l byen pèp ayisyen. Oke? Youn se dekrè gouvènman an te mete deyò a, an premye, e lòt la se arete ki nome manm konsèy. M vle nou konprann byen pou nou wè depi ki dat Arete an sòti, gouvèneman an pa pibliye l. Men nou menm ki konprann politik, ebyen kisa nou fè? Nou gade, fò n jwe jwèt la avèk gouvèneman an. E nou gen kapasite pou sa. Ebyen, kisa k pase la? Ok, ban m montre w bagay. Ok. Men siyati ki nan dekrè an, men siyati ki nan arete a. Di m ki diferans ki genyen. M swete nou gade byen. Ok? M swete nou gade byen, nou gade byen, nou gade byen pou nou wè. Jodi an tou manti pa fon. Lè moun ap fè koken mètdam, ebyen genyen on moman verite ap sòti. Ok. Koulye a la, se pa bay yo bay nou jounal yo non. N achte jounal yo. Wè, menm papye, oubyen menm sachè ki twouve, yo te mete jounal yo pou nou. Ou mèt tann mwen, ban mwen chèche papye a. Ok. Ok. Men, menm sachè, sachè ke yo mete jounal, men sachè a. Ok? M vle nou tout wè l, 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 m vle nou tout wè l. Ok. Peyi an, m montre nou 2 jounal nou te achte 2010 yo, m montre nou dekrè an, m montre nou arete an, m montre nou siyati. Sa vle di, jodi an, epi tou m montre nou resi, kote nou peye. Ok. M ap toujou fè atansyon pou non moun nan pa parèt, moun nou te voye an, men resi kote nou peye jounal yo. Jodi a, pandan direktè jounal lan ap bay anplwaye yo presyon pou jounal ke n achte an, ou tande avoka, ou tande swadizan ansyen senatè, ou tande yon seri de jounalis k ap pale pou gouvènman an, k ap pale pou Tèt Kale. Swadizan Tèt Kale wè l pa tèlman kontwole sitiyasyon an, ebyen, yo bezwen kontinye kenbe pouvwa pou yo gansterize peyi an, yo mete moun ap pale pou yo. E sa fè m mal. Kalite moun m wè k ap pale pou Tèt Kale yo. Yo pa konsyan de sitiyasyon kote yo mete peyi an. Pèp ayisyen, batay la pa fasil. Pa panse Se jwèt timoun k ap fèt la a. Depi lò pitit Desalin deside antre nan konsèy la, nou te sonje, anvan nou te antre nan konsèy la, yo te anonse konsèy minis pou yo te pran arete pou pibliye lis non moun yo, ansanm avèk yon dekrè. Depi lò pitit Desalin antre an, gade jiskaprezan, Se avèk goumen sa montre moun sa pa t ap renmèt peyi a. Sa montre moun sa pa t ap janm fè eleksyon pou te ranplase yon lòt kategori moun ki ta pral pran tèt peyi a. Kisa w.